Hello, bonjou tout moun, byenvini sou chanèl Saika Sena. Jodi a m ap mennen w avèk mwen pou n ale jis nan lòt state pou tèt mwen ka penyen. Jan w ap gade l la la, se yon bone m foure ladan l. Epi cheve a gaye anba l, gen ponpon. Epi, yeah, m bezwen al penyen. M pral kore biznis yon zanmi m jis Connecticut, because why not? M espere lè m pare pou m fè biznis pa m tou, ke zanmi sa ap, you know, sipòte m nan biznis lan. Kounya la m fin abiye m, m pral pran machin nan pou m ale. M kwè fò m pran manje pou m mete nan bòl pou m ka ale, pase lè sik mwen bese, m ap chèche yon bagay m pase nan bouch mwen, m pa jwenn li di. So, fòk mwen, jan m di nou an, fòk mwen pran manje. Men valiz mwen la, m mete bagay ladan l. Yes, mommy. Oh, thank you. She said I was beautiful. Thank you, thank you. But yeah, yeah, m pral ale. Ou, fò m bwè ti kafe tou. So, m pral bwè ti kafe anvan and then met manje nan bòl and then ale. M sipoze pran bato 11 è. So, m sipoze deplase la, 'cause m kwè l ap pran m apeprè 40 minit. Paske gen lapli nan moman. Pou sa fè videyo, mommy. Paske gen lapli nan moman, so m sipoze deplase la right now. Bon, m fin bwè kafe a epi met manje a nan bòl la, sa m ap pran nou back. Sa gon rès makawoni gratiye. Yes. Avan mwen pale a, mwen pa pale, wi. Jouda konsa. Bon, pase devan. Pran fouchèt la si ou pa, hein? Non, but I don't know, it's up to you. Fò pase devan bò. M di m pase devan kamera la. Kòman sa? Devan kamera la. Ah, sa pa fè anyen, moun yo wè w deja. Oh, sou tout paj mwen. Men sa pa fè anyen, poukisa w te pase devan kamera la? M te konn si te gen kamera la. Oh, oh. Wè kot kamera si l la. Il faut faire attention, voyons. C'est inévitable. Genlè e makawoni sèlman m ap pran, m pa vle vyann. Ou pral di, oh, sa e ka fò m manje vyann. Sa gen vyann. Fò m manje vyann. Oh, e vre, li gen vyann mouli. M gen pwoteyin. Pwotein, pwoteyin, whatever. Bon, si te bon, m ta pi bon. Non, non, m bon, m pran makawoni. Yee. It will be good for you, baby. Ayisyen toujou di w sa, kòman sa k nan vant ou se li k pa w? Yes. So. Kabrit, wi, kabrit, sa k nan vant ou, li k pa w. Kabrit yo di sa? Sa vle di kabrit m ye la? Ou se yon bad dominant. Pouli, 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 pouli. Ah. I might need a fourchette pou m manje. This thing is hot. Yeah, so. Enben, fò m mete l nan valiz ki nan. M pa bezwen pil kafe tou non, e jis. Kèt, kot la m pa pran l non. Non, m ap ba w, m ap soti, m ap ba w. W ap soti, ay men w pran lòt kle a, ou pa pran lòt kle a tou. Men m pral pran, e pa anyen non. Non, m pran lòt kle a. On lòt kisa? Crocs, pran, oh, m t ap di pran nwa. Pran krèm nan, pase nwa nan men m. M mete tout bagay la fò m retire inifòm mwen. Yes. E bon, m mete sa anndan. Ah, nan moman la m pa ka tann. M te sipoze ale deja. M sispèk m ap rate bato m sipoze pran. M sispèk sa. M mete nouriti a. Talè. Pwoblèm, mezanmi, pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Bon, m sipoze sik la bon, non? Li bon. Depi yo di l bon, li bon. Ok. Enben, ann ale non. Talè nou menm bon yon kòk sa. Bon, ah, m ta di bon ke bagay nan pye. Ii. M pa janm pa ale. M te sipoze rive, m te sipoze rive lòt bò a 10 è edmi, men 10 è edmi m still lakay mwen toujou. That's not cool. That is not cool. E kot manman m pran m, m pa janm ale. Kòm li pa la, li pa tande sa m ap di a. Men l pa janm ale. Oh, talè, ban m mete mikwo a. Kèt mikwo a nan valiz mwen, m t ap mete mikwo a pou n ka tande m pi byen. Bat li nan valiz mwen. M sanble avèk moun ou konn wè nan fim yo, lè yo mete yon bone, cheve yo anba. Pil cheve a, gade. Gonfle epi m kite de ti mèch devan. E wè m pa wè kisa m te fè a cheve m maten an. Ki fè, ya, ki fè mwen mete bone. Manmi m mèt soti, eben? Non. Oh, gade lavi malerèz. Nan lapli a m ap soti. E 3 bagay. 3 oubyen 2? Non, 2. Depi gen yo moun pa ta sipoze pran lari. Lapli avèk nèj. Apre sa, Apre sa, e sèl lè solèy la deyò pou moun soti al travay. Depi w wè tan mare konsa, ret lakay ou. Tan mare epi m mete yon hoodie byen woz. Sa vle di m klere. E sa m ta pral fè, ou te ka pote. Pran kot nwa mwen an. Tanpri. Ale, ban m monte nan machin nan. Men se anba lapli a m pral jis nan lòt state pou m al penyen wi. The things I do out of friendship, menm mwen m pa konprann. Like poukisa m ap fè tèt mwen sa? Ayayay. Ayayayayay. Tèt mwen bèl bèl wi paske si tèt mwen pa bèl, oh. E pa ti lapli non. Hey, m sezi. Ban m montre nou. Nou wè lapli a? E pa ti lapli jwèt non. M nan wout pou m ale nan bato a. M espere ke m p ap rate bato 11 è la. M vrèman espere sa. Paske m pa pral a machin. Se pake m ap pake machin nan. E pi, lè m rive pou m pran bato. So, kèt, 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 kèt. L ap depoze, l ap depoze. L ap pran m twòp kòb si m monte bato a machin nan. M t ap eseye ekonomize men menm because you know m ap eseye chanje machin so ti kòb mwen m pa ka depanse nan, you know, bagay ki pa twò twò vo lapèn. Byen ke penyen an vo lapèn wi paske lè m penyen m santi m yon lòt moun men èske l vo lapèn pou m oblije ale avèk machin byen ke ale avèk machin nan sonnen nice paske si m pa gentan fin penyen lòt bò a at least m konnen menm si m ap kondwi 2 zè tan tounen m gen machin mwen avè m but si m pa gentan fin penyen a tan pou dènye bato an tounen Nouyòk m chire. Bon, m pa chire non, m off lundi. I mean, m off demen, but m still chire paske m pa pral dòmi Connecticut menm. Lakay mwen pou m vin dòmi. So, yeah. Tout de rose vêtu. M vrèman espere ke tèt mwen ap bèl. Like, vrèman, vrèman. Di m poukisa m te gen yon randevou a 10h30, men li 11h04, m still New York. E pou couronner le tout, m rate bato a. Bato 11h la. Sa vle di fò m tann bato k pral a midi an. Donk fò m fè 1 èdtan chita nan machin nan pou m tann. Yo, m rayi sa. E kòmsi m te konnen, m te santi m t ap an reta. E m poutan m leve, non, manti, m pa leve bonè. But m te sipoze rive a tan pou bato 11h la. Depi gen lapli e konsa, moun yo pa konn kijan pou yo kondwi depi gen lapli. Yo gen gwo bout truck, gwo bout machin byen chè, y ap fè 20 nan 40. Come on now. M nève wi. Paske m konnen pita m kòmanse, pita l ap pran m pou m fini. E m pa ale avèk machin. Se pake m pake machin nan, lè fini pou m al pran bato a, lè m rive pou m pran Uber pou m al kote m prale a. So, si m pa gentan fini anvan dènye bato a, kijan m ap fè tounen lakay mwen? Ah, m nève. Men bon, it is what it is. Ok, m rive nan lòt state lan. M te bliye, anfèt m pa t bliye vlog kote m t ap monte nan bato a non. Te gon sèl lapli, epi tou m te sou live TikTok, so m pa t ka kòmsi rale kamera sa pou m fè videyo, but kounye a m nan Uber, m prale kote zanmi m nan pou m al penyen. Li pa rete lwen, m kwè a yon 15 minit. Kòm gen lapli, li ka pran yon 20, so m ap tann m wè. E pa de lapli k pa gen deyò a la, m pa santi menm tèlman l frèt. Oh my God. Genlè m ap pran nou bak lè m rive lòt bò a paske m bezwen chofe. M kenbe, on men kenbe kamera, on men kenbe mikwo a. E si m di nou ke m santi dwèt mwen nan moman la, e manti. E manti. Wè mizè m gen pou m pase nan being consistent. Ah, si nou pa gade videyo sa, like avèk kòmante, m ap gen pwoblèm wi, paske gade anba lapli a. Anba lapli an m ap fè sa. Hein? E pa tout moun k ap fè l. E pa tout moun k ap pran lari a anba yon lapli konsa pou l ale nan yon lòt state pou l ankouraje biznis zanmi l. Sa vle di ou menm k ap gade videyo sa a, ankouraje m tou. Konprann? Ou wè m fè l pou yon zanmi, imajine sa m ka fè pou ou. Sa vle di, sipòte m. Like videyo a, kòmante, pataje, abone, silvouplè. M ale tande, m pa santi menm. Lè m rive kot zanmi m nan, m ap pran nou bak. Bizou, bizou. M rive, I made it, I made it, I made it. Li fè frèt. Li fè frèt. W ap parèt nan vlog la, Annie. Apa pye w woz? Pou Sen Valanten, ban m wè zong ou. Ah! E kòman w fè twalèt de bò a zong sa? Padon, sorry. Ok, dezole. Wi, m rive. M rive, m rive, m rive. M pa t konnen te gen tout snow sa, non. Bò isi a. Bò lakay mwen yo netwaye, yo mete sèl. Antouka, m rive. M pral live sou TikTok nan inèdtan konsa. And then lè tèt la kòmanse penyen, m ap pran nou back. Bizou, bizou. Oh, m kòmanse penyen, oubyen m prèske fin penyen. Hopefully, m prèske fin penyen. Di hi. Hi. Pi fò. Oh, pou pale pi fò? Nan mikwo a. Hi. Li rele Mallory. L ap penyen m. Aw. Li sou TikTok. M ap mete TikTok la anba. Daryl ap fou wi. Fò n fè yon bagay pou li. Se pa posib. Ki jwèt l ap jwe la? Fortnite? Tèt chaje. So yeah, m ap penyen. Lè m fini, m ap tounen pou m vin montre nou m fin penyen. See you later. Ou konnen je pa bon. Hey, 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 mwen fin penyen. Actually, mwen te penyen lavèy. E jodi a se yon lòt jou. M pa t gen tan fè rès videyo an yè, paske fò m te kouri ale, pou m te kouri pran bato, pou m pa t gen tan kòmsi rate bato a pou m al lakay mwen, paske m pa t a la machin. So, se jodi a m ap fè review tèt lan, pou yo gade kijan m penyen. M te mare yo pou m te ka dòmi, but m vin montre nou kijan zanmi m nan penyen m. Talè ban m retire mouchwa, tann mwen. Ok, ok, m demare mouchwa a. Alright. Ban m montre nou. M pa menm santi cheve a nan tèt mwen, m pap ban nou manti. Se kòmsi m pa penyen. Men li vrèman light. Epi m te di l ke m vle l yon ti jan boufi ke li ban mwen. Epi m te vle tou kòmsi pou lè m fè chou, pou ke cheval la rive sou kou m. Ou konprann? E lè m fè chou, m kwè l rive sou kou m. Pou le moman se chou anba m fè, m pa fè chou anlè, so m poko konnen egzakteman kijan l sanble, but ban m fè kòmsi m ta fè yon chou anlè pou m wè kijan l sanble talè. Nou wè? Lè w fè chou a, wè kijan kòmsi ponpon an desann. M pa konnen si nou ka wè byen, but se sa m renmen ladan li. E m renmen le fèt ke li light. Kòmsi m pa menm santi ke m gon cheve nan tèt mwen. Lè nòmalman m mete locks, faux locks, m santi ke m gen cheve, kòmsi m santi ke pwa a ogmante. Men la, m pa santi anyen menm, men se vrèman sa ke m renmen nan cheve an. M ap mete Instagram li oubyen TikTok. M kwè m ap mete TikTok li anba live lan. Nan ba live. Anba videyo an pou nou ka al sipòte li. Li fèk kòmanse biznis penyen an, guys. So, m te di olye m al bay lòt moun ki konn penyen m nan penyen m, ban m fè yon ale nan men l pou premye fwa. Se premye fwa ke m ap penyen nan men l. E onètman, m ap ba l yon 7.5. Rezon ki fè m ap ba l 7.5 lan, se jis paske m vle ale nan men l plis. So, si m ba li 10 sou 10 depi kounya, li p ap bon mwen, ou konprann? So, m ba li 7.5, lè m tounen ankò avèk pwochen stil mwen an, pou m bay 8, apre sa 9, apre sa 10. Ok? Donk, se la ke m ap kanpe videyo a. Mèsi paske w te gade. Mèsi paske ou pral abone avèk paj TikTok li an. Mèsi paske si w rete Connecticut ou bezwen penyen, se nan men l ke w prale. W ap DM li pou di l ke w bezwen penyen. Epi l ap penyen w. Epi li pa chè. Li rezonab, ban m di sa. Li rezonab, ok? Fò nou ankouraje biznis la. Menm jan m ankouraje biznis lan, fò nou ankouraje l tou. E menm jan m ale m ankouraje l la, fòk nou ankouraje m tou. Paske se konsa ke nou ka ede youn lòt leve. Nou konprann, se konsa ke nou ka ede youn lòt pwogrese e avèk ankourajman. So, ou menm ki ap gade videyo sa, ki poko like, ki poko kòmante, ki poko abone, silvouplè, fè sa. Fè sa pou ka fè m konnen ke w renmen sa m ap fè a, e ke w ta renmen m kontinye avèk sa m ap fè a, e ke m pi pèseveran nan sa m ap fè a. Ok, my loves, m ap fini videyo an la. Again, thank you so much paske ou konsistan avèk mwen. And n ap wè on lòt lè pou on lòt vlog. Bizou, bizou.